pa janm ka rankontre w. Cheri a pa vini ou pa menm rele m, kòmsi ou pa menm ka. Men sandal m pot pou ou al bèl. Fè moun renmen w, fè moun rayi w, ou menm fè moun kriye chak jou. Ou fè moun fou, ou fè moun jalou. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye madam? Anfòm e ou menm? Mwen byen. Mesye ti nèg pa la? Li la, m ap rele l pou ou. Dakò, mèsi. Cheri, manman w ap rele w. Sa k gen la zanmi m? Sa k gen la zanmi m? Poze w kòm ak ti Victory. M anfòm. Ou trè byen? M poze. E pa m pa janm wè w menm. E ou menm kòman sa ye pou nou? Ah, mwen la m anfòm. M te vini nou fè yon ti chita pou nou pale non. Ben ok. Gen lontan nou pa pale. Byen lontan m wè w ban m kòd long men nou pa janm rele m. Ou konnen m te gen kontak ou vrèman vre men nou pa t janm ka pale paske telefòn mwen te vin gate, sa k fè nou pa janm ka pale non. Men ou konn lakay mwen poukisa ou pa pase lakay mwen menm jan mwen m pa tande w pa m deside jodi a m pase lakay ou m vin ba w yon vizit. Ebyen nou konn kijan sitiyasyon an ye tou m nan travay m ap travay afè m pa gen tan. Men e pa sèl ou k travay, m travay tou. Men nan moman yo tou m pa m kapab pase w nan lòt semèn yo m ka pase w vizit. Nou pa gen danje. An palan de sa, e dam sa, sa l ye pou ou menm? Fi sa pa anyen pou mwen non, se yon bòn li ye k ap travay ansanm avè m nan kay la. Bòn? Bòn mwen. Ah. Pwòp zanmi mari m vin lakay li, li gen kouraj li di se bòn k ap travay lakay li. Mesye o, nan lavi sa, gen pou wè wi. Humm. Yow men, ou konnen madanm mwen Melissa kite m men. Pa tiye m non. Ah, manmzè kite m. Li kite w koulè jan m wè w avè ti dam sa nou t ap byen mennen konsa. Koulè bèl bèl fanm vre monchè. On moun pa ka fè konfyans vre. Ay, kite w vre. Bon, Kisa nou gen? Lavi a e konsa, moun ou renmen an epi li brize kè w, li ale, sa pou fè. Kounye a nan moman la menn, m pou kont mwen. Mwen koulè bèl timoun konsa, m pa panse ke li te ka fè yon bagay konsa. Enben, kòm e pa mwen ki t ap deside, e li ki t ap deside, li fè l. Nou oblije. Si e bèl fanm, se malè vre mesye. Enben, an palan de sa menn, m kite w, m prale. N ap toujou pale. Anben, m byen kontan vizit la, pa dekouraje. Dakò, dakò zanmi m. Fi sa la depi gade yon bon zanmi k parèt la mezanmi anvan sa li vini li mande m di m konsa kisa entèl ye èske se madanm mwen chè fi sa di m pap santi m kap ret ansanm avè l non lap fè m pran wont fi a m pa konprann li jan m ta renmen pou m ta konprann ansanm avè fi a m pap ka konprann ansanm avè fi sa sa m wè m ta fè la la annik kay pran malèt li vini vini m tou m tou mete fanm sa deyò m pa nan jwèt m pa nan griyen dan ansanm sa jodi a la tout ede m di m jodi a li pa ret ansanm avè Sofia. Fò m met Sofia deyò pase m pa renmen Sofia ankò. Sofia! Sa valiz ou ap fè nan men w? Sa valiz ou ap fè nan men w? M pa ansanm avè w ankò. M pa renmen w. Oh cheri konsa menm? Wi m pa renmen w ankò anndan kay la. M pa renmen w. Bon lè w mete m deyò a ki bò m konnen m prale? M pa menm rekonèt moun nan Brezil. Kote m konnen m prale? Sèl mwen k gen nan peyi a. Bon kote m konnen m prale cheri ou mete m deyò. Ou ka konnen wap bouche soti pou banm kay mwen. Tanpri cheri pa kite m please. Tanpri cheri pa kite m cheri m pa gen kote pou m ale. M pa gen moun nan Brezil cheri. Non m pa bezwen w ankò mèt tale. M pa renmen w. Ou pa konn tande lè yon moun di li pa renmen yon moun. Ok wa chonje w mete m deyò. Pinga w egrèt demen si Dye vle ok. M pa gen san pou w ankò m ale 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 m pa gen san pou w ale. Ebyen ok. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? Trè byen. M sonje ou s on dam m rekonèt ki t ap travay la ka ti nèg. E pa ou ki t ap travay ka ti nèg la? Non, e pa travay m t ap travay non, se mari m li ye wi. Mari w? Wi, e mari m li ye wi, kounye a li mete m deyò. M pa menm konn kote m prale. Alò, w ap bay manti sou Tine, sou zanmi m nan, zanmi m nan k t ap trete madanm ni konsa. Kòman pou m ap bay manti a? Pou m di w se madanm ni m ye, e pa bòn ni m ye vre. E kounye a, sa k pase w avè l la? E pa e nan lari w ye? Sa k genyen? Ah, Yannick rele m, li di li p ap ka konsidere m anndan kay la ankò, li mete m deyò. Men m pa menm konn kote m prale, m pa menm konn rekonèt on moun nan Brezil la non. Oh, sa tris. E si w deside ay lakay mwen avè m? Ou pa gen madanm ap viv nan kay ansanm avè w? Non cheri, m ap viv pou kont mwen. M ta ba w rezon m te gen yon dam ki se Melissa, manmzè te kite m li rive l ale. Sa bay nenpòt 5 a 6 mwa depi l ale. Menm pale nou pa janm pale. Se ke si w deside ay lakay mwen avè m, m pou kont mwen. E pitit, ou pa gen pitit ou? M poko gen bagay sa cheri. Ebyen ok, kòm ou di m pou m al lakay ou. Mèsi davans. Ann ale. Ou fre wi cheri. Ah, m fre anpil. Bon cheri, mwen di w mèsi anpil pou tout sa w fè pou mwen. Paske nan lari m te ye, gras avèk ou menm, jodi a, m santi kè m kontan anpil. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Pa enkyete w cheri, pa ba tèt ou pwoblèm. E mwen k ta pou di w kòman kè m an jwa, kòman m kontan pou sa vakabon an fè. Paske yon moun tankou w pa merite soufrans. Ou wè sa se kòmansman, fen an dèyè. Paske w pral wè sa misye pa t ka pwomèt ou, m di w tout sa yo. M gen pou m fè w viv plis alèz, plis rilaks. Ou wè kay sa? Trè byento nou pral chanje l pou n al ret nan yon kay ki pi gran. Tout sa misye pa t ka ofri w, kòman l t ap maltrete w, tout sa yo cheri, soufrans fini pou ou. Kounye a se kè kontan, bagay nòmal ok. Mèsi anpil cheri, depi lè m te fin rankontre w la, mwen te wè se yon bon moun ou ye. Epi m t ap panse, m t ap di mèsi o gen bon moun toujou wi. Mwen rankontre yon bon moun, mwen di w mèsi. M souri, m pa gen tristès ankò. I love you. Je Pa enkyete w cheri, sa n ap fè la kounye a, nou fè yon ti sòti, nou pral nan shopping nan, nou pral pran ti krèm, epi pou nou retounen, sa w panse? Ebyen ok cheri. N ale bebe. Dakò. Wi, pa gen pwoblèm, tout sa w vle m fè. Wi? Wi. Èske m t ap sot avè w, men m prale machin nan soti, m pral pale avèk zanmi m nan sou pwoblèm nan machin. Ebyen m ap kanpe tann ou deyò. Tann mwen la, ou pa kontan tann? Non, lè nou prale n ap. Bonswa madam. Bonswa mesye. Oh! Ou menm sa souple? Wi, mwen menm sa. Sa w ap fè la? M ap tann mari. Mari? Wi, m gen mari kounya. Ou panse lè w te mete m deyò a m pa t ap jwenn yon moun? La gentan gen ti pwoblèm ansanm sa m pa fè w la, ou kontan pou lòt yo. Ou bliye tout sa w te di m? M met ajenou nan pye w, m sipliye w, m di w m pa gen moun nan Brezil. Ou te di m non, ou p ap ka fè anyen pou mwen non. Men lè sa se fache m te fache cheri. Non, ou pa t fache, e pa pou sa pou w t ap mete m deyò. M pa t menm nan anyen ansanm avè w pou w mete m deyò. Lè yon moun fache pa gen anyen li pa fè. Non, ebyen sa w vle di pa la? Ebyen mwa se te lè m wè w vin soti a la m gade m di m te gen ti pwoblèm ansanm avè w m vin mete w deyò vrèman vre men m vin santi ke m ak ou anndan paske m santi ke sa pa itil mwen. Cheri padone m pou sa m te di w. Padone w? Non m p ap ka padone w. Paske m mèt m p ap met ajenou devan w cheri. Ajenou? Ou te met ajenou devan mwen m pa t asepte w. Ou menm tou mwen m ap met ajenou devan w jodi a, jodi a se moman an ban m pou asepte m pa fè m pase wont. Non, kounye a nou gen mari, m ap viv nan kay avè l. Lè m te ansanm avè w, m pa t janm ka souri, men kounye a m jwenn yon nèg. Ou wè kòman m ye, li trete m byen, li trete m tankou yon prens. Li gen tan pou mwen. Ou menm, ou pa t janm ban m enpòtans, se telefòn ou tout jounen. Ou te gade m sou laparans, menm lè w sot travay, ou pa ban m enpòtan, ou pa rele m, ou pa mande kòman m te ye lakay la. Se telefòn ou te bay valè. M p ap ka retounen avè w ankò. Cheri, padone m non. Ban m chans mwen. M regrèt sa pou ou. Cheri, padone m. Sa m wè la? Sa k gen la cheri? Sa k pase w la menm? Se pa w menm sa k te parèt lakay mwen ki te zanmi, ki te bon zanmi pap la. Se èske ou menm ki gentan yon ti pwoblèm li gen ansanm avèk madanm mwen ou gentan la? Tande jodi a mwen avè w nou pa zanmi ankò zanmi. S on bòn ki t ap travay lakay ou te trete l de bòn poutan e pwòp madanm ou te ye a lè m pa t konnen e te madanm ou tandiske s on bòn ou te di m li te ye mwen m pran l. Kounye a se madanm a ye m dakò. Chache ran w kounye a dam sa pa sanble w dakò. Men se madanm mwen te ye, m te ka di sa m vle. Ki keksyon w te gen pou w te poze m nan sa? Te avèk mwen, pou lanmou te gen pou mwen. Konnen m ap toujou renmen w, renmen w, renmen w, menm lè nou a distans. Wi, n ap toujou renmen.